Pour la vie ou pour la nuit, Madame Patricia Latour, Roody Sanon de Radio Ibo an Ayiti. Ou ranse anpil, wi. Non, kòmanse a. Ah, ou ranse anpil, Junior. Kòmanse a. Ou kòmanse byen, w ap fini show a mal. Non, m pa fini anyen mal, Patricia. Se just yon show n ap fè. M pa pran nèg sal. Woy! Non, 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 non. Kòman? Ou ale twò fò. Non. Non, non, ou ale twò fò. Se pa pou yon bagay ou mande m? Non, ok, bon, m mande w bagay men ou pa ka ale konsa, Patricia. Se te kolaboratè w. Kolaboratè? Wè. M pa t konsidere l kòm yon kolaboratè non, mwen menm. Se yon soumoun ki te nan radyo a, se nèg ki pi sal ki nan radyo Ibo, se nèg ki pi sòt ki nan radyo Ibo. Se de kalite gason m pa pran. M pa pran nèg sòt, m pa pran nèg sal. Ou konprann? Ann avanse. Pour la vie ou pour la nuit, Dadou Couleur, Dadou DYS. Pour la nuit. Pour la nuit. Dadou e moun pa m. Non, oh, l oblije moun pa w pou ba l pour la nuit. Non, e moun pa m Dadou ye. Men, Patricia, ou frekan anpil. Sa fè ri, men se vrèman malere. Patricia, ou frekan anpil, wi. Ou trete Roody Sanon de moun sal. Paske se li sal vre. Non, ou pa ka di sa. Kòman m pa ka di sa? Li pa posib. Sa rele frekan an? Non. Ok, si w wè yon chat la, ou p ap di se yon chat li ye? Of course, men se lè n ap pale de chat. Non, men m di, non, mwen pale de verite. Si w wè yon chat, w ap di se yon chat li ye. On appelle un chat un chat. Se konsa m fini pa konprann, m santi. On appelle un chat un chat. Ou konnen Roody te vin nan Pi Lwen Ke Zye. Roody te fè deklarasyon tou sou Patricia. Men ou, se kòmsi Roody atake w a yon kout pren, ou menm ou poko ka latche kò w. Non, m te wè yon ti sekèl sou, yo te lage sou Facebook, kote l ap di konsa, e pi move moun ki pase nan radyo Ibo. Bon, se pa direktè radyo a ki te di l, e Erol Jean François pa t ap janm di l. M pa ka move moun pandan ke m t ap fè yon show ki trè ekoute. Tanbou Ibo se youn nan show ki te pi ekoute nan radyo Ibo. Si n ap fè yon top 5, top 5, Tanbou Ibo pa ka pa ladan l. Donk, m pa te ka move moun, m pa t vòlè lè m te nan radyo a. Kijan m move moun? M move moun pa rapò avè w. Paske tout moun ki pa konpòte yo byen, yo toujou panse w se move moun. Si w pa konpòte w byen, w ap wè m se move moun. Men m di w, Erol Jean François pa ka di m m te yon move moun. Li p ap janm di sa. Paske l konn limit li. Direktè radyo a konn limit li. E m pral di sa pandan m ap di Erol Jean François, m twouve Erol manke anpil. Paske pou nivo radyo Ibo, radyo Ibo nan top, nan top 10 yo, nan radyo, nan medya an Ayiti, pou nivo radyo Ibo ye, ou pa ka bay mikwo a yon nèg sòt. Non, Patricia. Ah! An men Junior, se cho n ap fè oubyen n p ap fè cho? Non, n ap fè cho, men Patricia, m pa ka ba w boulva a pou, a inè a 65. Kiyès ki mesye sa w site? Ou wè m pa menm vle site non l. Kiyès ki mesye sa w site non an? Se yon nèg ki te parmi les grands, les Patrice Dumont, les Fanfan, se yon nèg ki te parmi les grands. Ou konprann? Lè yo di a, pami diri, ti wòch goute grès. Ki inivèsite nèg sa a fè? Nan ki lekòl li te pase? Non, ok, ann avanse. Ban m ba w lòt non. Nou ap kanpe la. Ann serye. Ann kanpe la. M twouve Erol desi m anpil pou w ap bay yon nèg konsa radote nan mikwo radyo w chak maten, ap fè tchoul Pierre Espérance. Pour la vie ou pour la nuit. Ou pa vle m pale Junior? Non, non, tande non. E pa dife w ap mete, m ap voye lwil kounye a mwen. Pour la vie ou pour la nuit, RVV la pranta. M pa konn kouche a. Paske misye di kraze, kraze nèt. M pa konn kouche a masisi. Awoy! Patricia, se pa cho w ap fè la kounye a, Patricia. Pederas pou m di? Wo a! Non, se. Funny tou wi. Non, m di masisi an mò e lanm wi. Li te di kraze kraze nèt. Gen 2 fason ou di yon moun masisi. Ou te pa di l. Se swa ou t ap fè l avè l oubyen w bare l k ap fè l. Dans le cas contraire, ou pa ka di moun masisi. Non, konpòteman moun ka fè w di l masisi. Non, m pa dakò avè w. M pral di w, m pral di w. M pa dakò. M pral, men m pral di w, m pral esplike m. Konpòtman yon gason ka fè w di se masisi li ye. Paske ki gason nòmal, Junior, tankou ou menm, ki gason nòmal ki toujou bezwen nan bif a fanm? Ce type n'aime pas les femmes. Non, non, c'était ton ami. Tande, tande, tande. Ce type n'aime pas les femmes. Li gen pwoblèm avèk fanm. Non, li gen dwa gen pwoblèm ak fi, men li renmen fi. Li pa renmen fanm. Misye pase anpil bèl fi jiska prezan li gen anpil. Li pa renmen fanm, paske fò w gade jan on moun ap pale de fanm. Si w renmen fanm, w ap respekte fanm. Lè w ap pale de pase bèl fi. Si w renmen fanm, w ap respekte fanm. Se on nèg ki pa, se on nèg ki pa respekte fanm. Se yon nèg m pa konn kòman fanm fè pran l, paske l pa respekte fanm. Patricia, ou fòkè wi. Ou pa ka bezwen bif a fanm. Gason pa konn nan bif, nan joure fanm. Sa vle di, depi yon gason konsa, ou gen yon pwoblèm, ou gen yon ti bagay anba grenn ou. Non, an nou anlve mo ou sot di a. M pa kwè Hervé. Hervé pa konsa. M pa pral anlve l. Mwen di w konsa, mwen gen konsepsyon, mwen gen konsepsyon de gason. Kijan yon gason dwe ye. Yon gason nòmal Junior, m ap redi l ankò, ou p ap bezwen nan bif vire tounen ak fanm. Nèg sa fè plis bif ak fanm ke l fè a gason parèy li. Ann serye. Epi ki gason serye k ap bay manti sou bwa l? On gason serye p ap janm bay manti sou bwa l. E menm si w ta fè yon bagay avèk yon fanm, ki gason serye k pral di ke l te fè bagay avèk yon fanm? M ap ba w tout paramèt yo la, m ap ba w tout rezon yo la k fè m di w sa l ye a. Ki gason serye, si w pa masisi, k ap di, k ap mache di l te kouche on fanm? Non, Hervé pa konsa. Hervé Laporte pa konsa. Kisa l pa, kijan l pa ye a? Non, sa w di a pou li a, se pa li pa konsa. Anben, e ou konnen? Non, sa fè m di w sa. Paske se zanmi w? Non, tande, Patricia, ou panse yon moun ka vin di m nenpòt bagay de ou? M konn sa. Si yo di m Patricia radi, Radi pase tout sa k sou latè m ap di wi men gen bagay depi yo di m m konnen e pa vre wi. Te m di w se konpòteman l mwen di w sa ankò. Paske m konnen w depi w ti jèn fi. Se konpòteman l ki fè m ka di l. M konnen w depi m ti di w se konpòteman. Tande gen bagay m pa ka dakò yon moun di sou ou. Se konp. Paske tande m pral fò tande m tou. Gen bagay moun pa ka vin di m sou Patricia menm si m gen nenpòt 3 katran m pa wè w m konnen ou pa konsa. M son moun t konn wè toutan n kotwaye bagay sa yo, bon gon lè ou te fè ou fè manti sou mwen, m pa okipe w. Paske ou te di ou vin nan chanm mwen. E pa manti m te fè sou ou. Non ou pa t vin nan chanm mwen. E zanmi m ou te ou vin lakay zanmi w. M vin lakay zanmi m? Men e yon ti chanm ou te genyen wi lè sa. Yon ti chanm gason. Avan m te gran nèg. Se pa yon chanm li te ye. Wi ou vin lakay zanmi w. Ou pa t la, ou pa t gen kay. Ou te gen yon ti chanm. Ebyen wi, avan m te gran nèg. Èske w konprann? Donk se Yon ti chanm. Wi, yon ti chanm. Men kounye a e big mansion. Brèf. Non, non, jan m di w la, pou m kontinye avèk mesye sa w site non l lan, mwen menm m pa gen pwoblèm non. Si w pa, si w vle m retire mo a, ke l bay prèv de, Non. ke l bay prèv de sa, de sa l di a. Sèl sa m konnen, mwen konnen Patricia gen dwa anraje, men m konn se yon moun ki edike w ye. Si m di w retire l, m konnen w ap retire l. M konnen se, m konnen w di l se pou w ka montre misye ke ou pa, ou p ap jwe, men m konnen w pa min li. Se pa defann m ap defann misye, yo pa de, m pa, ou pa pran defans moun non. M pa min li, yes mwen min li. Mwen menm Hervé Laporte, m pa kwè. E kijan, kijan w konsevwa on nèg k ap mache di l koupe on fanm, ke l pa koupe? Men l di kraze, kraze nèt. Enben sa m di w, m poze w kesyon. Antanke gason, antanke gason ke w ye, Se on mank delegans, se on mank delegans. Enben vwala, sa vle di m ka manke l dega jan m vle tou. Non men m konn a pa konn si nou pa t fè vre. Ou pa konn si nou pa t fè? M di l lage prèv. Ok. Ban m di w yon bagay, nou t ap fè yon bòz an 2015. M te la wi, ou pa sonje? Ou te la, Guy Wewe te la, tout moun te la. Se devan nou tout bòz la, bòz la kòmanse. M sonje. Kounye an la, si nou fè videyo kote nou pral nan restoran, m nan machin, w ap manyen ti cheve, okontrè chak lè yo bezwen pale de bagay sa, se ti videyo sa yo lage. E videyo sa se yon videyo ki te live Facebook. Se pa yon bagay nou te fè nan kache ki soti deyò. Donk sa vle di si w ka gen videyo kote m te nan machin avè w, kote m te nan restoran avè w, ap pase men, fè ti jènjan, paske bòz la se te kisa? Montre moun ke nou ansanm. Se te sa bòz la te ye, li te di pou l te chofe, bay chemiz pa konn frèt. El tou gon yon pawòl chemiz pa konn frèt. Donk, alepòk m te pi jèn tou, si se te kounye an, m pa ta nan rans konsa a moun. Alepòk m te pi jèn, Facebook potko jan l ye la a tou. Ou konprann, kote moun pa respekte moun, moun di sa yo vle sou moun. Epi m te twouve ke l pa t anyen pou m te fè l. Men kounye an la, apre yon sèten tan, m pa konn sa m te gen a mesye a, li kareman li bezwen fè views, li bezwen fè buzz li, o l te plimen w plimen. M pa gen pwoblèm ou di w te plimen, men w montre prèv plimen an. Paske si m t ap fè yon buzz avè w, n al nan restoran, w ap pase men nan cheve, tout bagay. Fò w ban m, fò w ban m videyo otèl la. Ann serye, fò w ban m videyo, fò w ban m son, fò w ban m imaj. Pour la vie ou pour la nuit, votre serviteur le plus beau des animateurs et des présentateurs et le plus intelligent, Junior Rigolo. M ap byen pale anpil. Pa lè m te nan ti chanm la. M ap tann repons ou, Patricia. Pou lavi. Wè, pou lavi. Pou lavi. Non, e pa èd konsa. Se pa èd konsa pou li ye, pou lavi. Pou lavi. Ok. Paske m pa ka ale twò fò, ou konnen bagay yo yon ti jan ye. Pour la vie ou pour la nuit, moun ki nan vi w kounya la, El Señor Jimmy-o. Pour la nuit. Mari w wi. Pour la nuit. Oh. Something is wrong. Yeah. Ou vle fè ti pale avè nou? Pale de kisa? Non, mari w wi, mari w nan ou di pour la nuit wi. Wi. Non, Patricia. Patricia. Junior. Non, mwen. Kouman w ap fè? Wi, se paske ou pa konprann sa k rive a. Se yon chòk m pran. Poukisa w pran chòk? Non, paske, ban m eksplike w sa k fè m pran chòk. M pran chòk paske m pa t ka imajine sa. Ok. Ou se yon moun ki dirèk vre, ou pa nan ipokrizi non. A la verite, ou se yon moun ki pa ipokrit. Jan l ye konsa w ap lage l. Konsa m ap lage l, yeah. Ebyen, ou vle di m, ebyen ok, nou pral pale de sa.